nou vini nan konferans pou laprès la. Jodi an, konferans sa ap fèt nan objektif pou n denonse enkonpetans dirijan lapolis yo, toutotou eta majò la, enkonpetans CSPN nan, enkonpetans premye minis lan, minis defans, minis, menm responsab lame a. Jodi an la, se avèk anpil tristès mwen ap pale, paske mwen m panse, depi lè masak la fin fèt Kenskòf la, m panse parezon demisyone. M panse pa t ap gen, m panse t ap gen aprè parezon. M panse yo t ap pale de laprè parezon. Jodi a la pa gon moun ki pa choke. Pa gon moun ki pa ofiske e pa gon moun ki pa nève. Mwen kòm responsab dwa moun, mwen nève paske w ap gade yon ansanm de depans k ap fèt pou anyen. Mwen menm m vin la, m vin mande demisyon Paraison. M vin la, m vin mande demisyon tout wo eta majò lapolis. Ke tout moun revoke. Sòti sou direktè rive sou pa konnen. Paske nou sou ènyèm masak nou, pa gon solisyon k ka pote. 40 moun jiska 50 moun asasinen, bal nan tèt, imilye. E gon ansanm de dirijan ki la k di w sekirite nan wout. Premye minis lan ta fè chèlbè, sekirite nan wout. Ki bò? Pandan y ap masakre moun sa yo. Pandan nèg yo menm san pitye. Kisa yon malere malerèz Kenskòf fè bandi sa yo? Men nan kounye a, kesyon m ap poze tèt mwen, poukisa Leta la? Ki wòl Leta? Ki wòl lapolis menm? Ki wòl parezon? Parezon avan yè la fè 1 an nan tèt lapolis. Pou ki bilan? Ou pa kab bay konferans de près jodi a e chante w ap chante. Non! Sa moutre w ke gon enkonpetans o pli wo somè. Sa moutre w ke mesye yo pa kapab. Sa moutre w ke pa t janm gon planifikasyon vre nan nivo lapolis la. Mwen menm m te toujou di l, se oubyen w kapab, oubyen w pa kapab, oubyen w demisyone. Aprè 1 an, pou yon masak fèt konsa, m t ap tande konferans pou laprès lè yo t ap pale, mesye, se avèk tristès, se lamantab. M gen anpil respè pou Garry Desrosiers, men sepandan, monchè, mon ami Garry, m t ap di w retire kò w nan sa, nan sa w ye la, paske imaj lan lèd. Imaj lan lèd poukisa? Paske lè w ap gade kalite atwosite k genyen nan asasina sa yo, imaj lan lèd. Imaj lan lèd lè w ap gade ou rive nan yon konferans pou laprès, w ap bilan, di w bliye bilan an. Li pa genyen l. Li pa genyen l, mèsi. Imaj lan lèd lè w ap di lapolis ki mezi k ap pran rapidman, san pou otan w pa mete an danje lavi otaj yo, yo di w pa konn sa pou yo fè. Aktyèlman la, lapolis è dezoryante paske pa gon moun nan tèt li k ka dirije l vre. Pa gon planifikasyon, pa gon politik. Èske n ap tann 20 masak ankò? Mwen m panse popilasyon Kenskòf la t ap kouri dèyè Paraison. Sa vle di mond lan ap pale de masak sa k fèt la. Men atansyon, nan fè tèt cho nou, piga n al fè operasyon epi n mete lavi lòt moun ki an otaj an danje. E sa fè mwen di l, si anndan lapolis lan Paraison pa ka dirije, pran yon lòt moun ki kapab. Nou bezwen ekspè ki ka kwape bandi, se sa n bezwen. Nou bezwen ekspè k ka pote solisyon pou popilasyon an. Nou bezwen yon moun ki ka frape bandi yo. Nou bezwen yon moun ki ka reponn a bezwen sekiritè popilasyon an. Nou pa bezwen moun k ap fè show off. Nou bouke nan show off. Sa moutre w ke eleksyon frajilize la. Sa moutre w ke klima poko sekiritè poko etabli, etabli padon pou òganize eleksyon. Men atansyon, èske nou menm kòm popilasyon n ap aksepte Paraison fè 1 an nan tèt lapolis ankò pou n pa mande revoke l? La démission de Paraison, la démission du haut état-major, la démission du CSPN. Menm Marion Andrésol sipoze demisyone. Sa vle di masak lan fè mal, pa gon moun ki pa choke. Sa vle di moun nan kisa l fè? Le fait que l ap mache bandi an gade l tire l epi w vin di nou pral bay mezi etc. Sa vle di m mande w yon bilan kounye a w voye m kot otorite jidisyè ou di oto men se w ap pase m nan betiz la. Sa vle di pa gon kowòdinasyon, pa gon planifikasyon, sa vle di nou pa konn sa pou n fè, nou tèlman lèd kounye a nou oblije fè yon konferans pou laprès pou n pa santi twò lèd. Enben nou menm nan nivo Kado, Mèt Anèl Remy, m ap pale la se paske m denonse kidnaping nan Dèlma, nou pa ka bay sekirite nan Dèlma, kidnaping se tèt chaje. Kisa n di n ap fè? Enben n pral depoze yon plent kont Paraison ak tout CSPN nan. Paske Paraison pa ka reponn a bezwen sekiritè lapolis la, popilasyon padon. Nou pral depoze yon plent pou omisid envolontè. Nou pral depoze yon plent paske moun yo gen responsab, yo fè eksprè. Yo konnen pral gen atak la. Yo konnen bandi pral vini yo rete la. Poukisa tout blende sa yo? Poukisa tout cha? E ki wòl FRG a menm? Sa vle di nou fè eksprè, n ap kite yo masakre popilasyon an, lè fini pou n al fè politik nou sou li. Pa gen moun ki pale. Nou fè eksprè, se paske sa pa enterese nou. Si yo pran Kenskòf la, y ap desann Petyonvil. Depi yo Petyonvil, yo pran Dèlma. Sa vle di pèsonn pa di anyen. E CSPN pa di anyen. Sa vle di tout gouvènman an pa rasanble fon yon pwen près pou mete popilasyon konfyans. Aktyèlman la pa gen moun k ap dirije. Paske nan nivo Kenskòf 40 moun mouri, plis 30 moun mouri. Men nou wè PM nan di sa p ap ret konsa wi, Mèt Anèl. Mwen koute m ap di w, se tout y ap di sa. Mwen menm pa nan pawòl anpil ankò, nou pa kapab. Moun Kenskòf pa kapab ankò. Moun Dèlma pa kapab, popilasyon pa kapab. Se tout te ap pede di sa wi, tande. E nan èpòt la wi. Premye minis lan, sekirite nan wout! Nou te la li te di sa. Sa vle di gen 3 mwa, gen 4 mwa, epi y ap masakre. On machann epis, on machann pwawo, sa l fè w? On moun k ap kiltive ti chou, ti bètrav li, sa l fè w? Epi w gen yon leta la, ou gen yon ansanm de moun k ap pran pèdiyèm leta, k ap woule gaz leta, machin leta, k ap telefòn leta, epi k ap vin di w nou pral fè operasyon. Se sa k fè nou menm nou di kòm avoka nan nivo Kado, nou pa dakò Paraison nan tèt lapolis lan, voye l ale! Nou pa dakò e premye minis lan, voye l ale paske moun sa yo pa kapab. Yo pa ka reponn a bezwen pèp la. Yo pa ka reponn a bezwen mas la. Yo pa ka bay jounalis sekirite. Nou pa an sekirite tou. Nou pa an sekirite. Yo kidnape moun lè yo vle, bandi fè sa yo vle, e pou gen yon moun nan lapolis k ap fè 1 an. Donk vwala poukwa nou menm nou di, Apati de lendi, nou envite tout jounalis nan tribinal la, nou pral depoze yon plent kabinè enstriksyon. M pap depoze l pakè, poukisa? Enben se menm komisè gouvènman ki pral pwoteje parezon. Fòk gon jij ki rele parezon. Fòk omwen otorite leta yo fò yo kontrenn yo mete yo nan prizon tou. Paske wòl yo se pwoteje popilasyon an. Wòl yo se pwoteje moun Kenskòf. Wòl yo se pwoteje moun Dèlma. Vwala poukwa fas a konsta sa a, mwen menm mwen di kòm avoka m pran responsablite m. Gen anpil moun la, ils ont la bouche pleine. Gen anpil moun la ki pa ka pale. Gen anpil moun la ki pa ka pale. Gen anpil moun nan pak la la, manje nan bouch yo, yo pa ka pale. O wi m siyen pak la pou la sekirite. Premye minis la bay sekirite. Gen moun ki menm kanpe nan laprès k ap di premye minis la ap byen travay. Kibò? Pandan 40 moun, 50 moun ap mouri. E se sa n vle. Y ap disparèt popilasyon an, y ap disparèt tout moun, y ap disparèt malere malerèz, moun Kenskòf pa gen moun k ap pale pou yo. M felisite Majistra Massillon k ap fè yon travay ekstraòdinè, men l pa gen mwayen. Epi nou menm nou la n rete bra kwaze pou n ap di wi parezon rele. Non n pa vle parezon, parezon demisyon! Radio Télé Sylvestre.